Plezi a se pou mwen jodi a pou m gen opòtinite pou m pataje avèk ou on pèsonalite ekstraòdinè. Pwofesyonèl de l'art visuel, yon atis, yon kreyatè vizyèl, zanmi m Max Desdunes. Mwen rankontre Max, m pa konn depi ki lè, depi lè l t ap, petèt li t ap mete bout kanson, paske n te rankontre nan Kanado a, non, Kanado a fò te kòmanse mete pantalon long. M ap raple w. Max, byenveni nan konvèsasyon nou, Our Conversation with myself, Roosevelt Jean François. Se yon plezi pou m rankontre Max. Max, byenveni. Mèsi Roosevelt ke w akeyi m sou chanèl ou a e m ap salye tout moun k ap koute nou yo. Epi se yon plezi pou mwen tou pou nou gen yon bèl ti konvèsasyon ansanm, byen ke depi lè m te gen pantalon long, nou te rankontre nan Kanado. Le pli souvan, ou toujou gon oubyen yon kamera, oubyen ou gon òdinatè, gon bagay w ap fè. Nou pral pale de sa, men jodi a, Max, pale n de ou, ki kote w fèt, ban m istwa w. Bon, kote m fèt? M fèt Pòtoprens, peyi Dayiti. Epi m grandi ladan li. M ale lekòl primè mwen, m te fè l Le Normalien. Answit, m travèse Kanado. Kanado, m fè de Kanado jiska Filo. De Filo, nou travèse nan CFPH. Alò, te gon, pandan m te nan Filo, m ta pral nan CFPH la, kote ke M sonje bagay sa, le Centre de Formation Professionnelle, paske m te konn ap fè letraj. Egzakteman. E mwen sòti avèk yon degre an desen endistriyèl, dessin d'architecture, ke mwen pa vrèman travay sou li, paske m pa t gen tan vrèman gen opòtinite pou m travay sou li, byen ke m sòti loreya pwomosyon an. Men, pandan m ladan li, m ap nan tranzisyon, mwen vin tonbe nan fotografi. M fè yon. Max, ou ale vit avèk mwen, m pral fè yon tounen, fò m di w tou, mwen menm tou m te pase nan sa n rele Kanado Teknik, m pa bon menm nan desen an, byen ke se kounye a, avèk pwofesè Chérubin, m sonje m gradye tou, si w mande m kot diplòm sa a, m ap di w m pa konnen, men vrèman se te youn nan pi bèl kou, erezman ke m te fè nan vi m, paske kounye a li pèmèt mwen apresye sa ke m rele lespas, li pèmèt mwen apresye yon kreyatè tankou w. Men ban m tounen. Le Normalien se lekòl ki te sou Bwa Vèna a, pa vre? Le Normalien sou Bwa Vèna a, e tousuit apre l. Non, mwen m grandi Kanapevè. Oh, Kanapevè. Sa Kanapevè te sanble lè w t ap grandi? Ebyen monchè, m kapab di ou, depi vandredi rive, se kòmsi pa gen moun ki rete nan zòn nan. Kalm, m pa konn kijan l ye kounye a. Èske w konprann mwen? So, yon trè bèl katye. Trè bèl katye, ou jwenn anpil nèg ki grandi nan zòn nan, ki te gen anpil jwèt foutbòl. Èske w konprann mwen? Se te foutbòl plis nèg te jwe nan zòn nan. Èske w konprann mwen? Bò lopital la ou di mwens? Non, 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 non. Mwen te sitiye nan do anbasad Liberya. Ou wè, nan do anbasad Liberya, avan ke w vire monte pou ale, bon, zòn lopital la. Èske w konprann? Donk sa vle di ke. Men te pli pwòch Pon Moren alò. Ok. Donk, jwe foutbòl, epi kounya la ou vin grandi, ou vini nan Kanado a, ou fin fè sètifika detid primè, boum, sa k mennen w Kanado? Paske gen anpil zanmi Kanado la. Monchè, sa k mennen m Kanado, se te kouran tout nèg ki te nan katye yo, e ke m t ap grandi ansanm avè yo, ki te Kanado. Èske w konprann mwen? Bon, lè m te piti, manman m te chwazi pou mwen de ale Le Normalien, men pandan m Le Normalien an, tout mesye nan katye yo, pratikman, a chak fwa ke mesye yo fini avèk sètifika yo, se Kanado y ale. Epi, bon, sa rete mwen menm tou, ke mwen menm fòk m al Kanado. Èske w konprann mwen? Dou, mwen menm, mwen fè chemen m, m al jwenn ekip zanmi an. Konprann? Epòk sa, Kanado te fonksyone maten, aswè, maten aprèmidi? Non, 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 maten aprèmidi ke epòk pa m nan. E m pa t gentan konn epòk maten sèlman. Ya, ya. Donk, maten aprèmidi. Le pli souvan lè yon nèg te fini Kanado, la majorite, oubyen yo t ale nan medsin, oubyen yo t ale nan sa ke n te rele, si w ta vle, pwofesyon ki jeni. Selèk yo, selèk yo. Bon, ou mete adjektif la. Men ki sa k te pouse w ou menm? Kòman talan sa a kòmanse? Ki lè ou wè ke lè yon bagay nan tèt ou, ou ka mete l an imaj? Kòman sa a vin jwenn? Monchè, je dois te dire que mwen pa t panse a talan sa a ditou. Se pa t yon bagay m panse ki te egziste lakay mwen. M konnen m te bon desinatè. M desine trè byen, m gen, m gifted pou yon bon desinatè. Men m pa t janm panse a ni ale nan desen endistriyèl pou m ta apwofondi l, ni pou m t ale vè la fotografi. Fotografi a se yon bagay ki te konplètman te inyoran pou mwen. Dayè, m ap di w franchman, onètman, se yon bagay m pa t vle wè. Yon nèg ki kenbe yon kamera k ap fè klip. E m ap pral fè yon ti tranzisyon avè w sou sa. Di w pratikman sa k vin rive, pandan m ap grandi, m gen lòt zanmi nan katye a tou ki la, bon, m ap desinen pou yo. Lè nèg gen mennaj yo, y ap file yo pote foto mennaj la pou yo, mwen fè yon sketch ansanm avè li, m desinen pòtrè yo, bon, nèg kontan, bagay, ou konprann. Epi gen lòt moun ki ban m fè travay gratis. M te gen yon bon zanmi nan tout mesye sa yo, se epòk nèg ap leve fè tou, ou konprann, w ap fè ponyèt ou gwo. Se te Etzer Troché. Èske w konprann mwen? Etzer di, monchè, pou aptitid ou, si w al nan desen endistriyèl la, èske w konprann mwen, w ap kapab al fè ar grafik. Èske w konprann mwen, si w ta jwenn yon bous pou al Kanada. E lè misye di m pawòl sa a, li fè yon ti deklik nan tèt mwen. Men lè m te Kanado a, mwen menm m t ap bat bèt mwen pou m t al nan metye selèk yo. Èske w konprann mwen? E metye selèk yo, se te medsin ke m te vle fè. Èske w konprann mwen? M te trè Ou t ap vin Dede, doktè Dedune. M te trè sou bèt mwen pou m t ale nan medsin nan vrèman. Ou konprann? Epi monchè, lè m rive nan filo, vin konn ap gen deblozay, èske w konprann mwen, se te epòk afè zèl, zafè elèv lekòl, ou konprann mwen. Epi klas la le maten prèske pa ka fonksyone paske se yon brouhaha, wi. Kòmsi nèg nan filo, se kòmsi w mèt lekòl la. Se kèlke pwofesè ki kapab arive fè klas yo fonksyone. Apre sa, m di, w konn sa k pase? Bagay sa, m pa renmen l. Men depi nan lè m te fin gen konvèsasyon m nan avèk Etzer, m kwè se te nan ete tranzisyon reto filo. Monchè, sa m fè an out, m al enskri nan Kanado. M al enskri nan Kanado, epi m pase pou m al fè desen endistriyèl. Paske misye te deja fè m santi ke maryaj desen m nan ak desen endistriyèl ap mennen m vè ar grafik. Men pandan se tan, ou ta pral lekòl klasik la tou? Wi, m fè tou lè de, wi. Oh! Hein? M soti lakay mwen de 8 è di maten, m ap rantre a 10 è di swa. Oh! Ou konprann? Ah, monchè, konpliman, paske. Tou, lè m di w sa, m te, non. Se tankou ou nan tout, ou nan de full time job, ou nan de plen anplwa. Egzakteman. Wow! M al Kanado, tounen lakay mwen, epòk sa a, m pa t nan do anbasad la ankò, mwen te vin rete nan Alixoir a. Donk, si m sòti la, m tou retounen ankò nan Kanado leswa. E monchè, m kapab di w Kanado leswa, se te yon bèl challenge ke l te ye pou mwen, paske m al lekòl lan, se vre, m ap tande pwofesè Chérubin k ap fè ekspoze klas yo. Èske w konprann mwen? Chèlbè, Chèlbè, Chèlbè. Èske w konprann mwen? K ap fè ekspoze klas yo. M la, m ap, bon. Depi misye pale, m konprann. Depi l vin ak yon sijè sou tablo a, li deja antre nan tèt mwen. Pou m di w, Kanado Teknik leswa, se prèske m al chita nan klas la. Donk, an dotre tèm, se tankou m ta di w, ou jwenn yon teyori ki pou asosye ak talan ki te deja ine lakay. Ine lakay. E se sa ke Etzer te pèmèt ke ou menm ou dekouvri nan moman sa. Nan moman sa. Epi monchè, nou fè 2 zan, nou fè desen endistriyèl premye ane a, epi dezyèm ane a, ou fè desen d'architecture. Konprann, se te konsa l te ye. Èske w konprann mwen? Epi apre 2 zan, ou gradye, epi kounye a la, bon, mwen, bon, pratikman, fò m di w, apre gradyasyon, te gen posibilite pou m t al kontinye an architecture e nan GOC. Wi, kay Leconte, GOC. GOC, men se te GOC ke ki te bay bous detid lan pou moun ki te sòti loreya, e answit, m kwè te gen yon afè de, ya, se te sa. Pou kòmanse nan dezyèm ane. Èske w konprann mwen? Monchè, fòk mwen di w, pandan ke m ap fè desen endistriyèl e desen achitekti lan, ke m vin ale rankontre avèk yon, m kapab di, yon heureux hasard ke m dekouvri yon patènèl, yon titè ki wè desen mwen, ki wè grafik mwen, epi ki di, monchè, ou pa ka pa yon fotograf. Waw! Lè misye di m sa, m ap di w franchman, wè w di waw, m di kèt, sa misye ap di la? Ebyen monchè, misye repete m li ankò. M pa branche. Misye di m, bon, m ap di w yon ti bagay, m p ap mande w pou peye m. Se gratis li ye, se yon just bagay, se swa ou pran li, ou pran li, ou pa renmen l, ou pa renmen l, ou pa gen anyen pou pèdi. Lè misye te di sa, e m ase obeyisan. M di, bon, ok, pa gen pwoblèm. Epi se konsa ke misye ban m prensip de baz fotografi. Misye vin kenbe la avè mwen, ap swiv travay mwen, ap aprann mwen etidye limyè, oryantasyon de limyè, e diferan tip prensipal o pwen de dyafragm, èske w konprann mwen, exposure, and kenbe yon kamera pou w kapab fè yon foto sharp. Sa se te yon egzèsis ke misye te vrèman aksantye sou li, pèmèt mwen kenbe yon kamera. E la w ap pale de kiyès egzakteman? M ap pale de Jean Guéry. Jean Guéry. Oh, l'extraordinaire! Jean Guéry, moustache, moustache. Ki te abite nan Alix toujou. Vwala, vwala. Misye te travay nan Tele Nasyonal. Ok, so. Men si w gade byen pou wè, se konsa moun te konn aprann metye dan le tan. Ou vin on bòs mason paske genyen on, ou vini on apranti paske gen on bòs ki travay avèk ou, e moun te aprann mekanik konsa. Sa vle di gen on bòs, ou vin on mannèv. Donk kounye a ou menm, m ap raple si w fèk rejwenn nou sou platfòm nan la a, non pa m Roosevelt Jean François, e avèk plezi m ap pale our conversation, konvèsasyon nou jodi avèk Max Desdunes, yon kreyatè atistik ki kòmanse trè jèn nan Le Normalien. Apre Le Normalien, li rantre nan Kanado. Pandan l nan Kanado a, li deside ba l al nan Kanado Teknik, le centre de formation professionnelle. E se la l kòmanse fè desen endistriyèl, pi desen d'architecture. Ap rankontre Jean Guéry, Jean Guéry ki di monchè si w kapab genyen abilite de desinatè sa a, ebyen fotografi se pou ou. E kounye a la, si m konprann byen, ou jwenn le mariage entre la photographie et le dessin. Ki kote ou kòmanse nan karyè w, ki kote e pandan ke n ap avanse la? Pwofesyonèlman, kòman w vin avanse avèk tou lè de, si w ta vle, abilite sa yo nan vi pwofesyonèl ou, Max? Monchè, ebyen se la pou m di ou ke Etzer lanse premye bal la, kote l di mwen, monchè, si w al nan desen endistriyèl, paske se baz lan, w ap kapab vini yon graphic designer. Ok? Kounye a, mwen rankontre Jean, kèlke mwa pli ta, m kapab di kèlke mwa, èske w konprann mwen, e ki lanse m bal fotografi a. Kounye a, misye lanse m bal fotografi a, e m aksepte, m kòmanse pran teknik yo. M te gen yon lòt zanmi ankò, ki se Martial Lamy, yon sipèb fotograf, yon gwo fotograf, gwo gwo fotograf ki leve anndan yon kay fotografi e ki grandi, k dòmi, k respire, manje nan fotografi. Misye ap viv Monreyal kounye a. Bon zanmi, bon zanmi, bon moun. Epi monchè, se konsa m pale ak Martial ki di mwen ke m ap fè foto. Monchè, konsa telefòn mwen sonnen yon lè, Martial di m yo bezwen yon fotograf. M di kibò sa a? Misye di m Teknikoulè. Lè misye di m Teknikoulè a, m di a Martial w ap betize monchè. M pa ka al fè foto Teknikoulè, paske foto Teknikoulè se te youn nan pi gwo bwat foto ki egziste nan kapital la, lè w ap gade, èske w konprann mwen, alepòk. Teknikoulè te nan rue de l'Enterrement. Sou lali a, se sou lali a, ya, èske w konprann mwen, konnen repitasyon Teknikoulè se te yon tenò, èske w konprann mwen, akote de Express Color Lab e lòt lan, Patrick Color Lab. Ebyen monchè, lè misye di m bagay sa a, m di kòmanman, kòman m pral fè fè foto? nan teknik woulè. Alò ke m fèk kòmanse avèk Jean la, èske w konprann? Men, misye te mete yon bèt konsantre sou mwen, Jean. M ap di w sa. Jean pran m, kòmsi m ta kapab di ou, li mete m sou do l, epi l kouri avè m nan foto a. Pandan se tan, m ap fè Jean le maten, m vin nan ane pou m ta al nan medsin nan, wi. M pa ale. M di w m ap fè foto. Se sa m t ap bat bèt mwen avèk Marcelo. Se misye ki te konn ap ankouraje nèg èske w konprann mwen kraze. Egzakteman. Epi monchè, m vin twouve ke m al fè foto avèk Jean, epi lèzapremidi, m al fè, m al nan desen endistriyèl mwen, dezyèm ane mwen. Epi pandan m rive nan mwa de me yo konsa, mwa davril, me, epi se konsa Martial rele m pou teknik woulè. Woy! Fòk m al wè kote bèt mwen bwat. Kounye a, m travèse, m al jwenn, m ale kay Simon, Dominique Franck Simon, m ale fè yon entèvyou avèk misye. Depi nan entèvyou a, misye tou mache l mennen m nan estidyo a. Se lè sa a m ap dekouvri tout materyèl Jean ap dekouvri m yo, paske misye te gen Hasselblad anndan estidyo l la, li te gen Nikon, li te gen Leica. Se premye fwa m wè yon Leica nan vi m, se nan estidyo Dominique Franck Simon, Technicolor. Epi monchè, se la ke tout prensip ekleraj Jean te ban mwen yo, mesye yo montre m kijan estidyo yo fonksyone. Pou kòmanse, se te de foto de paspò, èske w konprann mwen, de foto fanmi, èske w konprann mwen, ou balanse limyè a, èske w konprann mwen. Li pa t vrèman o pwendvi kreyatif, bagay ke m vin ap kreye kounye a yo, èske w konprann, ke m vire limyè m jan m vle. Se kòmsi ou fin konn kijan ou bwè dlo a epi ou di ou ka bwè dlo a nan vè a tèt anba. Èske w konprann? Men sa pran di tan. Epi monchè, se konsa premye travay mwen, se te, m tonbe danble ap travay avèk Dominique. Nan Technicolor. Nan Technicolor. Kounye a la, m vin ralanti. M vin ralanti. Yon seri de gwo kote ki t ap fè foto, m sonje te genyen mesye Henry, te genyen. Wi, sou lali a, pi ba, pi ba toujou. Nan zòn avan w pran Banque de Paris, lè w ap desann. Se sa. Èske w konprann mwen? Men te gen lòt fotograf tou, wi. Men ki te travay, èske w konprann, de bagay byen espesyalize. Te gen yon gwo fotograf sou Bwa Vèna, m pa fin sonje non misye. Gen youn tou ki te bò Kariyon. M sonje se lè sa pou al gade pou wè tout nèg ki byen, bèl pòtre yo fè, yo mete yo nan vitr pou mache. Gade, donk, sa vle di ke fotografi a, odela de laspè reprezantasyon, li te gen yon aspè atistik, paske si moun ka kanpe y ap gade yon foto nan yon vitrin, se paske li te atire atansyon yo o nivo de l'art visuel, Max Dedieu. Monchè, Roosevelt, m pa, m ap kanpe koze w, men fotografi se yon bagay depi, m pa konnen, depi l kòmanse l egziste jiska no jou, se youn nan pi gwo bagay vizyèl ki ka egziste, paske si yo toujou di w sa, yon foto vo mil mo. Lè w ap gade foto a, foto a di w tout bagay. E pa gen, lè w ap gade foto yo, w ap gade mesaj k ap pase nan foto a, w ap gade entèraksyon ki gen anndan foto a. Tou sa ap touche w vizyèlman epi gon bagay psikolojikman ke l deklannche lakay ou. Donk, lè w ap gade tout bagay sa yo, e fotografi toujou prezan nan tout bagay. Depi lontan. M ap montre foto sa la a, efektivman, j'ai comme l'impression que tout moun yo, chak genyen on rega, e se rega sa a ke ou kapte la. M pa wè rad moun yo. E emosyon ki sou vizaj moun yo. Se sa ki rann ou nan foto a, nan foto an, lè ke ou fè, yo di w, when you click it. O moman ou fè klik lan, se pa konsa ou chwazi fè klik lan, ou chwazi fè klik lan pandan emosyon an. E se pa yon bagay ki dire, se yon bagay de yon fraksyon de segonn. Se yon fraksyon de segonn ou detekte l epi. Donk, an dotre tèm, si w pèdi sa nan moman sa la, ou pèdi l. Non, l ale, l ale. L ale. E sa ou sot montre la, se te yon repòtaj. Èske w konprann mwen? Apre yon batèm. Men, gen lòt mwayen tou, si se nan studio m ap shoot, m gen dwa di modèl la, m vle pozisyon sa, rete ladan l pou mwen. Èske w konprann mwen? E modèl lan ase, èske w konprann mwen, se talan sa, li gen pasyans sa pou l rete nan pozisyon pou fè foto a. Men nan moman don repòtaj, li bokou pli difisil, paske ekleraj lan, se pa yon bagay ke w kreye konsa, se a la va vit, èske w konprann mwen, se a la segonn w ap fotografye. Konprann? Men kounye a la, nou travèse lwen, wi. Alò, m ap retounen ankò pou m di ou ke m vin ap teknik koulè. De teknik koulè etan, m vin pou m ale nan, m pa ale nan medsin ankò. M kole nan teknik koulè a. E aswè, non, paske kounye a la, m fin bat bèt. Kounye a la, se le moman ke m ap fè pratik. Konprann? Epi se konsa, monchè, m deside ke fòk m al pi lwen avèk desen endistriyèl la, paske m te trè bon ladan l. M al jwenn Woje sou kote a, m al jwenn kounye a la, ou fin kite ba yo le plan òtogonal. Wi, wi, wi. Kounye a la, m vle al. Nou pral rantre nan pèspektiv. Vwala, nou pral rantre nan pèspektiv. Nou pral rantre nan plan de distribisyon. Èske w konprann mwen, tout bagay sa, plan distribisyon, tout kalite koze sa yo. Èske w konprann mwen? Epi se konsa, epi m vin rankontre avèk madanm mwen tou. Bon, m rankontre ak madanm, m kòmanse panse a maryaj, konprann? D'où fo salè la te bokou pli rezonab ke foto a. Epi monchè, se konsa m design kat de vizit mwen pou m al chèche travay nan lòt atelye k ap fè achitekti. Monchè, m pa menm gentan pase la a pou m di ou ke depi kat mwen an te rive Le Natal, ebyen Le Natal te gentan resevwa mwen e se la ke karyè m pral kòmanse kòm graphic designer. Kote ke fotografi an, ke m fin fè pratik kay teknik koulè a, Dominique Franck Simon, melanje a achitekti e desen endistriyèl lan, pase pran sa m pran kay Jean Guéry, monchè, li vin tonbe anndan Le Natal kòm graphic designer. E la, monchè, se te yon bon gren ki t al tonbe nan yon bon tè, kote ke mesye yo pa t neglije m anyen, yo lage tout chaj la sou do mwen e m ranmase l. Egzakteman, la mwen pa gen jwèt ladan l. La se pwodiksyon, se tan de planifikasyon, fòk ou pwodui, e sa w ap pwodui a, fòk vizyèl lan atire kliyan an e pou kliyan pote travay vini. Ebyen monchè, mwen fè l pandan 9 an. Donk ou fè 9 an ap travay ap travay kòm grafis? Kòm grafis nan Le Natal. Kòm desinatè oubyen kòm graphic designer nan Le Natal. Le Natal, ke mwen travay pandan 9 an kòm graphic designer, m ap design logo, m ap design kouvèti liv, m ap design etikèt pou pwodui famasetik, pou tout kalite pwodui, tèlke, ou konprann mwen, ke moun yo vini, se te responsabilite m sa. E avèk le tan tou, nou vin antre nan separasyon koulè, nou mete òdinatè anndan, tout desen vin soti sou tab ale sou òdinatè, ke m aprann premye vèsyon Illustrator e premye vèsyon Photoshop. M kòmanse m aprann yo. Se la ke degre enfòmatik mwen kòmanse anndan Le Natal. Donk pandan 9 an m travay pou yo, epi monchè, an menm tan tou m vin gen pwòp atelye grafik pa mwen. Èske w konprann mwen? Pa rapò toujou. Donk ou kòmanse gen kliyan ke akote de travay ke w gen, ou toujou gen 2 bagay w ap fè. M toujou ap monte 2 cheval. Konpliman, paske se konsa li ye. Fòk ou bati sou lòt bagay. Egzakteman. Epi monchè, de la etan, tout bagay ap mache trè trè byen, gras a Dye, pa ka konplenn, yonn pa monte sou lòt. Pou te dire kòmsi m ta kapab gen yon neglijans la, non. Okontrè, se yon plezi li ye pou mwen m al travay Le Natal, paske m toujou, ou jèn, èske w konprann mwen? Ou san cho, èske w konprann mwen? Lè w kòmanse, fòk ou fini, e lè w ap fini an, fòk ou fini byen. Ou konprann? Donk se menm jan, epi m vin pataje pasyon e enpresyon t-shirt lan tou, m ap panse a de bagay, bagay pèsonèl, bagay customized t-shirt m t ap fè tou alepòk. Epi monchè, il arrive que malheureusement, peyi an vin pran yon lòt tournure ke nou pa t kapab kontwole e pou byennèt nou, e lè m ap di byennèt nou an, byennèt nan maryaj nou, madanm mwen vin pati, e mwen menm mwen rete dèyè avèk 2 timoun yo, non 3, men m ap di 2, mezanmi yo ta tiye m. Kiyès ladan yo k ap kite? 2 gason jimo, 2 gason jimo, yon tifi. Èske w konprann mwen? So, kounye a la, 3 timoun, m pa ka tann ki lè sezon lekòl la fini pou m mennen timoun yo vin jwenn manman yo, paske m pa ka, se premye fwa w tande yon nèg gen 3 pitit gason anndan kay, ou konprann mwen, manman an pa la, ou konprann mwen, bon, lè fen ane a fini vrèman, tout moun sot lekòl, m mennen yo al jwenn manman yo, epi monchè m fè 6 mwa, m fè 6 mwa ret pou kont mwen an Ayiti, travay toujou pou Le Natal, paske m pa t vle kite Le Natal avan sezon kalandriye yo fini, avan ane a fini, konsa m vire m pati m ale. Do m di madanm mwen konprann sa trè byen, tout tan mwa desanm pa fini, m p ap vini. Efektivman, lè m fin egzekite tout sa m te gen pou m te fè, e il arrive que 24 desanm mwen te nan yon avyon, m ale. M di babay. Men pandan se tan, ou pa mande m kot fotografi a pase. Foto a vin kareman, lè Nathalie, premye pitit mwen fèt, fè foto nèt ale pou li. Lè mesye yo fèt, m kòmanse ap fè de twa foto tou. Epi monchè, m vin pran kamera, m mete l nan yon bwat, m di m p ap fè foto ankò. O o, poukisa? Sa k pase nan tèt ou nan moman sa a? Ebyen, nan moman sa a, se te yon kesyon de mwen wè ke anpil kote m ale, anpil fèt m ale, m toujou avèk yon kamera, y ap envite m. M vin tounen yon Max Kamera. Èske w konprann mwen? M vin twouve imaj yon ti jan pa fin twò byen mache pou mwen. Egzakteman. Dou kounye a la, m fèmen kamera a nan yon bwat, m di m p ap fè foto ankò. Lè m rantre isit, an Florid, mwen retounen lekòl. Alò, m fèk al lekòl kounye a la a pou m al fè multimedia and web design, paske m te vle fè graphic design, wi, pou m t al lekòl, paske lekòl m t ale a te Le Natal li te rele. Èske w konprann? Se la ke m aprann premye kliyan m sèvi avè li, fè time management mwen, epi delivre. Èske w konprann mwen? Bon, men m pa t al pran fòmasyon pwofesyonèl, jan Edser te di m nan, pou m te fè graphic design. M te konbine de bagay, m fè graphic design pandan 9 an m ap travay. Men lè m prezante travay mwen, m te gen yon pòtfolyo, tout travay ou fè yo. M ale nan Art Institute of Fort Lauderdale, epi se lè sa a fi a di m, ah, m pral gen yon pwoblèm la. M di, ki pwoblèm? Li di m, ou vle fè graphic design? M di, yeah, se sa m ta renmen fè. M ta renmen al lekòl. Wi, m di, ou pral gen yon pwoblèm. Pou nivo ke w ye la a, m pa wè kisa yo pral aprann ou. W ap pèdi tan, w ap pèdi lajan. E ou gen dwa konnen plis menm pase pwofesè a k ap pral anseye w la. Li di m, men kounye a gen yon nouvo trend ki rele multimedia, èske w pa ta enterese nan multimedia? Lè l di multimedia, m sote, m rele anmwe, paske kote m t ap travay isit, ke m kòmanse travay isit, m te kòmanse ap gade de nèg k ap fè multimedia. Èske w konprann? Ki anglobe web design, graphic design, videyo, èske w konprann mwen, e animasyon, tout bagay sa. M di, bon, men sa m t ap chèche a. Men m pa t reyalize ke anndan an tou, se pa sa sèlman ki te genyen. Te gen fotografi, te gen desen endistriyèl la tou, ke konplètman m bliye. Epi monchè, m al antre anndan an, m al fè multimedia and web design. Se lè m pral rive nan gradyasyon mwen ke m tonbe sou sal fotografi nèg yo. Lè sa a, gade non, m fè chè de poul, m di bon, se la m te dwe ale. Fi a di, men ou pral gradye, ou pa ka fè sa ankò. Èske w konprann mwen? D'où, mentnan, m di, bon, si se m pa ka fè l ankò, m di m gon de rechanj. M di madanm mwen, ou te renmen fè foto, wi. Y ap bay fotografi nan lekòl lan la, fòk ou al pran l wi nan bagay la. Finalman, li fè l pou mwen. Li te renmen fè foto, se vre, men li fè l pou mwen paske mwen te di l pou l fè fotografi a. Mentnan, lè ou pale de d'une photographie, il ne s'agit pas seulement de Max. Non, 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 il ne s'agit pas seulement de moi. Couple Max et Eugene Desdunes. Voilà. Gen de fotograf, egzakteman. Gen de fotograf ki konbine, ki fè Desdunes photographie. M ka gon spesyalizasyon lakay mwen, kote ke madanm nan pa genyen, epi gen yon bagay lakay li tou ke m pa genyen, epi nou mete tou lè de ansanm pou n fè foto. Pa egzanp, lè mwen gen plezi pou m ale nan Desdunes photographie, paske ou fè pòtre pou mwen, pòtre pou liv mwen, donk gen de lè mwen se Régine, donk sa vle di mwen sanse hire firm nan. Wi, paske sa ka rive tou ke gen de coverage pou n fè an menm tan. E m raple m dènye fwa, dènye foto w te fè a, m te gen yon anpechman kote ke fòk m t al fè ki lòt bagay sa, ou te deja abiye, ou vini. Lè sa Régine te lakay la, m di l depi l vini, se ou menm, se li k ap fè foto nan studio a. Èske w konprann mwen? Byen ke m te gentan retounen, mwen fini sesyon ansanm avè w. Men se li menm ki te kòmanse sesyon pòtrè a ansanm avè w. Dabitid, se mwen ki fè pòtrè. Mentnan, Max, èske ou plis fotograf ke graphic designer oubyen ou plis graphic designer ke fotograf? Kòman, m konnen kesyon m nan li kab parèt, si w ta vle, tè a tè, men kisa ki plis defini Max nan karyè ou kounyela? Bon, nan karyè m, sa k defini m plis, e se li menm ki men prensipal antre mwen, se sou li m travay, se graphic design and web design. Ok? Men, lè yon moun, twa ka moun ki konnen m nan sosyete sa la, konnen mwen kòm fotograf. E menm nan biwo kote m travay lan tou, mwen fè lè de. Mwen fè e fotografi an, e m kouvri design an, m kouvri, èske w konprann mwen, web lan tou. Èske w konprann? E kounye a la, dèfwa m pa menm ka reflechi kiyès pou m met devan, kiyès pou m met dèyè, paske depi w pale avè mwen, sa k gen pou monte a, l gentan pran plas li, plap, li monte, epi m deja wè sa pou m delivre w. Alò, se menm jan, wi, si w konn kondwi yon bekàn ak machin, o depa, konsyamman, ou konnen w ap kondwi youn. Egzakteman. Enkonsyamman, ou vin tèlman bon nan tou lè de, kèlkeswa sa ou ap kondwi a, ou vin kondwi l de fason enkonsyant. E se sa ki genyen tou nan konesans. O depa, ou aprann de fason konsyant, epi apre, jouskaske konesans lan vin fè yon dezyèm nati de ou menm. De ou menm, epi se kòm si m t ap ba w egzanp lan, ou gen dwa wè tout moun ap bwè dlo a konsa nan yon vè, pou w deside de bwè dlo a, e ou vire vè a alanvè, ou di w ap bwè dlo a ladan l kanmenm. Men metye a vin chanje tèlman kounye a, m ap gade pou m wè fotografi te gen sal nwa, oubyen chambre noire, ou te konn fè, ou te gen Polaroid, ou te konn ap rale film, kounye a tout moun se yon fotograf, mwen menm tou m se yon fotograf, m gen dwa al nan yon fèt mwen. Klik, klak! Ebyen monchè, metye yo chanje tout kote. Pa yon kote ke teknoloji a tèlman avanse, ki fè ke li pa gen yon enpak sou kèlkeswa sa w ap fè a. E m pa wè kisa yon moun ap fè kounye a ke teknoloji a pa gen yon enpak sou li. E sesi, ou kapab wè li, ou al sou òdinatè, ou tape sa w bezwen an, epi yon ti moman ou monte plap, ou jwenn yon tutorial sou li. Ou jwenn yon nèg ki fè li, ki byen fè li, li renmen jan l fè l la, epi l mete l anlè a pou yon moun wè si w ap vin fè li, men kisa pou fè, men kisa pou itilize. Donk, ni fotografi, ni graphic design kounye a la pran gwo frap avèk teknoloji an. M kapab di w, rantre dajan m te konn fè nan graphic design pa rapò a jodi a, se pa menm bagay. Men byen ke m wè kounye an tou, gen yon pi gwo bezwen pou yon kalite d'art visuel. Paske moun kounye a vin bokou pli konsyan. Moun vin absòbe an kantite bokou plis d'art visuel koparavan. Lè m di ki sa, m ap gade pou m wè tout cover ke yon moun bezwen pou fè flyer, pou YouTube, vin gen plis kreyatè. E nan kreyasyon an tou, gon kalite ke m ta di, ki kounye a ta vin fè sèvis ou vin bokou pli demande. Ou dimwens tou, gen dwa gen yon lòt fòm kounye a, se le moment de vendre un service de formation, par exemple. Bon, c'est le moment de vendre un service de formation, c'est le moment tou de fè moun apresye vrè valè ki genyen nan yon travay byen fè. Lè m di w sa, m kapab di w ni foto, ni grafik. Paske dèfwa ou pran yon bagay pou w gade, yon kouvèti, epi yo di, a tèl bagay ki fè li, epi o depa ou gentan soulinye 5 fot ladan l. Èske w konprann mwen? Paske sa k vin rive, tout moun gen yon òdinatè, tout moun kapab rale, yo tape de twa mo, oubyen yo jwenn yon template, epi yo di w, yo graphic design. Ou konprann? E pandan y ap fè l la tou, menm template la, yo vyole lwa k nan template la, paske yo pa konnen. Epi, paske sans pa yo di yo se la pou yo met sa, yo mete l la, alò ke l pa t dwe la. Menm jan nan foto, yo fè w fèk di mwen, tout moun fotograf. Depi w ka rale telefòn nan, ou fè foto pa w, ou wè l parèt, ebyen se foto w. Ou kontan. Ou fyè foto sa, ou voye l ale. Men kounye a la, chita devan yon nèg ki fè yon foto, w ap gade nèg k ap jwe twonpèt sa la, èske pou gentan panse a li menm, pou chache ouvèti pou jwenn nan kamera, nan lens ou, pou kreye imaj sa, ebyen monchè, enstantaneman konsa, li mande anpil travay ki pou vin ba w finisyon sa ke w wè la. E li pa rete la. Lè ke w fin fè foto a, ou antre lakay ou byen pale, lontan te gen chanm nwa, mwen menm mwen gen chans te gen konn chanm nwa pa rapò a mèt mwen, m kapab di w yon papa pou mwen, Jean Deguéry. Monchè, misye te konn montre m chanm nwa, e misye montre m tout sa w wè k ap fèt anndan Photoshop kounye a yo, èske w konprann, anndan chanm nwa a. Kijan w devlope yon fim, e lè w ap devlope fim nan, kijan w ka krake fim nan pou ba l yon sèten efè, èske w konprann mwen, e swivan jan w debalanse tanperati an. Misye te montre m yon pakèt trik nan fotografi, dodge and burn. Tranzisyon an. Yeah, dodge and burning, tout bagay sa yo te egziste nan chanm nwa anba yon agrandisè ke nou kontinye ap pote ale toujou nan dijital la. E se sa k fè m di w ke travay lan pa fini, paske lè ke w rele Dedune Photographie pou vin fè yon repòtaj pou ou, m pa fin fè repòtaj la, m rantre lakay mwen, m mete l sou yon disk, m voye l ba ou, oubyen m fè yon albòm pou sa. Non, sa pran dè zè kote ke mwen fin fè foto yo, mwen make sure ke tout foto sekirize, sa se yonn, beaucoup plus expensive, ou gen hard drive lakay ou, ou gen hard drive nan cloud sa, ou gen hard drive nan lòt cloud, èske w konprann mwen, ke foto a sekirize. Se premye bagay avan w al dòmi, menm si w antre a 3 zè di maten ke w fè, ou make sure ke tout foto yo, yo la pou w pa al nan grate tèt bay moun nan, monchè m te fè foto, foto, non, bagay sa yo. Kounye a, lè m fini, m voye l bay lòt zye ke w pa wè la a, ki p ap pale avè w la, èske w konprann mwen, epi li menm, l ale, aspè komèsyal la, li fè yon triyaj. Lè l fin fè triyaj lan, l voye triyaj lan ban mwen. Mwen menm, mwen gade triyaj li fè a. Si gen bagay pou m retire ankò, mwen retire yo. Epi lè sa a, nou dakò sou triyaj final lan. Epi kounye a la, nou share foto yo. Men pandan ke m ap fè triyaj final mwen an, mwen sa fè yo sa rele yon minimum retouching. Gon seri de bagay m retire, gon seri de bagay m ranje, rekadre, e aksantye koulè yo, tout sa se fait avant e ke kliyan an resevwa batch sa yo di w lan, e proofing lan. Kounye a, lè kliyan resevwa proof lan, li di ou voye l pou l chwazi. Se kounye a la, lè l fin chwazi sa pou l fè albòm, si l ap fè albòm oubyen si l ap fè yon agrandisman. Kounye a la, w a mete touch atistik ou a. Lè sa a, foto w te wè a, lè w rewè l ankò, ou di waw. La fòk ou di waw. Èske w konprann mwen? Gade, bon, menm sa yo la tou ke m te fè konsa, se pa de foto ke m remèt konsa, e m mete m nan plas batè a lè sa a k ap bat batri an e Joel k ap fè yon echanj pou tèlman l wè misye ap pran plezi nan mizik li a la. Èske w konprann mwen? Sa te retouche tou, vèsyon orijinal la pa sanble ditou avèk sa a. Èske w konprann mwen? M mete bokou plis de kontras bò kot batri yo la a. Èske w konprann mwen? Pou m te kapab mete vizaj Joel an evidans bokou pou non klate. Èske w konprann? Pou lè w ap gade, ou fokis sou li an menm tan ke ou wè batri an k ap jwe. Donk, tout travay sa yo fè. Odela de laspè reprezantatif, ou tèlman fè foto byen, e fò m di w, mwen menm mwen renmen Paske fè foto a, se pa sèlman ou wè ou fè yon prise de vue. E fè foto a, se sitou abilite ke ou genyen pou w rakonte yon istwa. Rakonte yon istwa. Mwen menm, youn nan metye m renmen, se rakonte istwa, paske, e, en, m se yon jounalis, e dezyèmman, m kontre avèk ou nan lekòl desen endistriyèl e achitekti. Non, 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 lekòl Kanado, Kanado. Wi, nan Kanado klasik, men desen endistriyèl la tou, se Kanado tou. Wi, se Kanado tou, men se kounye a m pral raple w. M pral raple w, paske nan kòmansman nan koze nou an, nan entèvyou nou an, ou di ke ou pa fin raple w ki lè ke ou kwaze avèk Max Zétide. Men ou kwaze avè m san ke w pa t konnen, paske mwen te nan menm klas avèk Daniel, e te gen yon afich ki pou te fèt pou yon jounen rekreyatif. Rekreyatif, la plus belle. Epi, egzakteman. Epi se te mwen ke yo te chwazi pou fè foto, afich la. E lè m te fin fè afich la, se pa de elòj ou te fè, èske w konprann mwen? Lè sa a, m te gen yon ti jounal, e fò m di se apati de jounal sa. M te di, men wi, men nèg ki design afich la, wi. E m gen dwa di w, si mwen vin jounalis, se apati de moman sa a, paske m te gen yon ti jounal, yon jounal lekòl la ki te rele Kolòk, e m te pami moun ki t ap anime l, e nou t ap chache kreyatè, e nou vin tonbe sou ou menm ki kreye afich sa. E a sèt epòk, pa t gen bagay sa. Potko gen bagay sa yo. La, n ap pale nan ane 80, 82, 83. Moun te konn sèlman ou gon mesaj, ou pase mesaj la atravè de lèt, men pa t genyen sa nou ta rele yon senbòl, yon senbolik kote ke ou gon fòm, w ap mete kreyasyon sou Kreyasyon, ou pran koulè, ou marye koulè pou ka atire atansyon moun nan, pou fè mesaj la pase. Donk, si m konprann byen, ou se yon raconteur d'histoire. Lè w ale nan yon fèt oubyen w ale nan yon aktivite, ou pa la sèlman pou klip, klip e deklik, ou la pou fè moun nan reviv, pou moun mwen k pa t la a, lè m al gade sou sit ou dedunephotography.com, e m envite w a gade dedunephotography.com, se tankou m ta di w, ou ban m depi lè yo kòmanse ap ranje nap yo, etsetera. Donk, en d'autres termes, il y a une continuité et la prise de vue illustre ce qui se passe dans l'événement pendant tout le temps. Pandan tout le temps. E menm lè ke mèt evènman an potko rive nan sal la, paske ou fèt pou rive avan lè pou kòmanse gentan wè egzakteman kijan sal la eklere. Se pa tout fwa ke ou gen okazyon fè foto nan menm anviwònman e bagay yo chanje, Roosevelt. Ekleraj ki sou vizaj ou la, si m ta pou m vire w on ti degre konsa, se pa menm ekleraj lan ye ankò. Konprann mwen? E se sa pou gentan detèmine anndan sal la. Kijan w pral sòti avèk bagay sa a? Èske sal la sonb? Èske li twò eklere? Tout bagay sa yo, li gentan la pou w gentan wè kijan ke ou pral kalkile, paske pa gen foto san ke ou pa gen yon bon exposure. Èske w konprann? Pou konn kisa ou prale, pou pa gen de imaj k ap over expose, pou pa gen de imaj k ap under expose tou, pou kapab gentan kalibre exposure ou, epi pou aswè a, se rakonte ou rakonte istwa. E fòk ou rakonte yon istwa. Si w pa rakonte istwa nan foto a, ebyen, yo rele sa klik klap. Yo rele sa nou tout se fotograf. De tout. E kounye a, lè n ap pale de l'art visuel, nou ka pale de grafiti. Èske gen fotografi, menm jan lè n ap gade de penti, nou ta rele l yon fotografi ki pa baze sur le réel? E Wi. Èske w fè de fotografi nati? Èske w fè fotografi kote ke ou kite m mwen menm, ou, ann di pa egzanp, ou fè foto syèl la, epi gen yon prism, e ou jwe avèk koulè a tèl ke m gen dwa, mwen menm mwen konn se Rembrandt, mwen konn se sa m vle. En d'autres termes, se pa nesesèman yon fòm, men m gen dwa, a pati de sa ke nou rele l'irréel, m kreye pwòp reyalism pa m. Bon, m pa rantre nan espesyalizasyon sa mwen menm, se pa ke m pa kapab, se tou sa w ap fè, li mande pou konnen li, e mwen menm, m pa pral fè yon bagay ke m pa vrèman posede. Espesyalizasyon m nan fotografi, se pòtrè. M se yon portraiture photography. Mwen vin fè event photography ki melanje e maryaj, lèzevenman, èske w konprann mwen? Men nan domèn abstract, m pa vrèman vèse m ladan l. Se pa ke m pa kapab, se ke m deja konn Photoshop, m konn kisa k rele blending, m gen dwa pran imaj lan la, epi m blend li jan w di a, avèk yon syèl oubyen yon pye bwa, bagay konsa, se de bagay ke m ta gen dwa fè, men m pa vrèman chita sou li paske gen de nèg se espesyalite yo sa. Donk, an dòt tèm, metye a, menm nan lar vizyèl la, gen yon sètèn konsantrasyon e gen yon sètèn. Wi, gen, egzakteman. Gen yon kote se la ke ou menm ou fè sa nou rele espesyalizasyon. Ou espesyalize w ladan l, ou konsantre w ladan li. Epi gen de nèg ki done a sa espesyalman. Epi lè w ap gade yo vrèman, mwen menm nati fotografi, m fèk ap dekouvri nati fotografi, w ap wè, se sa k fè ke w wè sou foto ti anka ke n te fè a, se te yon foto ke pandan m te Naples, ke Régine fè pou mwen, lè sa a m fè anpil nati fotografi, lè sa a m kòmanse ap vole drone tou pou m fè foto aerial, men ke m poko vrèman ekspoze sou website mwen an, paske dèfwa m konn pran foto yo, epi m kite yo masere. Se kounye a lè m pa ka dòmi, se lè sa a m ale, m al fouye ladan epi m di bon baton. Èske w konprann mwen? Men trè pwochènman w ap wè ke m ap fè anpil foto nati fotografi, w ap jwenn anpil aerial fotografi sou website lan. Èske w konprann? Ke nou pral eseye konbine tou. Gon gwo demand pou sa kounye a, avèk tout kreyatè, tout moun ki bezwen ilistre, vin gon gwo demand e kounye a fotografi e lar grafik, lar vizyèl vin pa sèlman retounen, n ap pale kounye a au-delà du septième art, se te sa yo te di pou sinema e gon lè w t aprann mwen, menm si yon moun ap gade yon suite de dessin, ebyen se yon foto k kanpe epi gon suite ladan l. Donk le cinéma se l'instantané ki ale an kontini. Ki ale an kontini avèk de spot. Se pa yon kontini nèt al kole. Gen dwa pandan n ap pale la, yo pran konvèsasyon nou an, yo vire kamera, yo pran konvèsasyon nan, yo kanpe l la, epi kounye a la, gon nèg ki pral fè videyo editing. Atis sa se yon atis ekstraòdinè paske jan bagay lan filme a, ekleraj ki sou li a, misye gen dwa ale la al nan konpozit li, li depanye koulè, epi ou wè oubyen ou wè se yon lòt bagay, menm jan w sot di m nan, ou pran yon foto epi ou blend li avèk yon lòt kalite bagay, ou gen dwa fè foto nan yon green screen tankou ou wè yo filme Avatar. Pa gen tout bagay sa yo vrèman, se de foto ki filme sou green screen, epi nèg yo melanje. Si w gade, se maji ke nèg yo fè. Les jeux vidéo, les jeux, se ekstraòdinè, mwen si ke nou tèlman genyen pou nou ta pale, men n ap rete konsantre. Tou dabò, m ap pale avèk Max Dedune, kreyatè art visuel ki kòmanse avèk desen endistriyèl e d'architecture, ki pase nan l'art graphique e ki jounen jodi a mete bokou plis fokis li sou fè ke mwen menm avèk ou, nou kenbe memwa nou a pati de vizyèl. Sa vle di ke li se yon storyteller, men se yon storyteller avèk yon kamera e avèk yon kreyativite a pati de l'art graphique. E Max Dedune, si m bezwen sèvis ou, ann di ke mwen ta vle ajoute valè sou sèvis ke w ap bay kominote a, kòman mwen kapab jwenn sèvis ou e ki kote pou m kontakte w? Bon, kounye a la, premyèman, m ap ba w nimewo telefòn mwen pou moun ka kontakte m, 954 479 89 44. E si w pa sonje nimewo a, ke dèfwa nimewo a m prèske pa sonje l tou mwen menm, si w ap tape Max Dedune, ou fin tande entèvyou a, otomatikman Google ap mete w an kontak, w ap wè dedunephotography.com, w ap rive sou li, w ap voye yon mesaj mwen. E lè sa a, nou ka diskite bezwen ke w genyen an, either fotografi oubyen graphic design. Sa se mwayen ki pi dirèk lan, èske w konprann mwen, ke pou jwenn mwen, pou diskite bezwen w. Foto sa ekstraòdinè. Ou renmen foto sa? Fotografi, paske lè w gen abilite pou w marye anpil ar ansanm, ou fè yon kòktèl artistik antre mizik, antre l'art graphique, l'art visuel, e san konte fòk ou nan yon espas, paske pou moun nan jwe mizik la, E se la achitekti a vini, l'organisation de l'espace, l'espace public. E se tout kreyatè sa yo ki mete tout konsyans yo ansanm ki vin bay on pwodui. Lè n ap pale de moun k ap fè jeu de lumière, lè w al nan yon spektak, gad limyè yo, gade moun k ap pwodui son an, èske l deranje w? Èske w ka fofile nan espas yo? Èske tou sa vin ajoute ak eleman k anndan w lan, ki se kè w, ki pou touche w, e lè w chita lakay ou nan yon moman, ou kapab reviv evenman sa a, vin fè w beaucoup plus calme, beaucoup plus posé, parce qu'il y a des gens comme Max Dedunes qui prennent leur temps pour utiliser leur talent et pour faire koneksyon, koezyon, pou fè n viv an harmonie. L'art, c'est la beauté. L'art, c'est l'harmonie. Mèsi, Roosevelt. Mèsi, Roosevelt. M pa ka di w jan m kontan ke pou m te tande yon pati nan istwa jounen jodi a. E m pa ka tann kounye a, lè nou rankontre ankò trè byento pou n pale de kòman sa w fè a transfòme w. Kòman sa w fè a vin mennen w moun ke w ye a. Ki refleksyon ou genyen sou pwòp travay ou. Ki kòman kounye a ant moun ke w ye a e trajektwa ke w te kab pran vè lasyans, ki te sa w rele yon metye pwofesyonèl ke n gen anpil respè pou li, ki se lamedsin, kòman kounye a ou fè wout sa a, tankou mon ami Henri David Thoreau di, m rive nan yon pwent kafou, gen de wout, epi m chwazi wout ke anpil moun pa deside pran an. E ou menm ou chwazi wout sa a, anpil moun pa deside pran l. Ou ka te gon ti kamera, e kòman yo rele 14 pòz, 20 pòz. 24, 24. Men sa se te jwèt. Men lè w deside pou di m ap fè bagay sa a vin pwofesyon m, e sa se pou mwen menm yon bagay ki gwo chwa, se yon gwo chwa. E Max Dedunes, ankò yon fwa, mèsi bokou pou tan w, mèsi bokou pou talan w, paske w ajoute valè ak sa m ap fè tou. E konnen ke m apresye travay ou e m apresye moun ke w ye a anpil anpil. Mèsi Roosevelt, se menm bagay lan tou, m apresye valè ke w bay lòt moun e lòt moun ke w mete an valè atravè emisyon ke w ap fè a e ki pou pèmèt lòt moun tou tande, koute de story ke yo pa konnen, paske jodi a nou pale anpil wi. Nou pale depi, ou mennen m ale depi Le Normalien wi. E tout zanmi Le Normalien yo, kay Mèt Bright. Vwala, egzakteman, kay Mèt Bright, egzakteman. E tout zanmi Kanada yo, avèk le fameux frère Chénier, nou sonje yo. Frère Chénier, nou sonje yo. Tout zanmi Kanado Technique, avèk l'extraordinaire professeur Anthony Chérubin. Chérubin, vwala, vwala. Epi n ap sonje Jean Guéry, n ap sonje Etzer, n ap sonje tout moun ki pran tan e ki te lage yon bagay nan tèt ou e bagay sa vire w, li vin fè w tonbe. Li boujonnen, li boujonnen, li boujonnen, l fleri. E se sa k fè m ap di yon moun, istwa w, li kapab fè mond lan vin pi bèl lè w lage l nan yon lòt tèt. E se sa k fè fò n rakonte istwa nou e fò n pran tan pou n koute istwa pa lòt moun. Max Dedunes, mèsi bokou, mèsi pou postè sa a ke w te fè pou Roosevelt e konvèsasyon. Mèsi pou tout travay ke w fè pou tout lòt moun, pou liv ke ou kouvri. E la n gen anpil zanmi, se ou k kouvri liv yo. Si m ta ba w site petèt sa li menm sèlman l ap pran yon emisyon, menm si yon lòt emisyon ankò. N ap retounen e.